pou fi a leve chak maten, makiye, abiye yon pakèt de ti kal rad, hein, ti bout bagay sèlman l ap mete, li bliye se pitit Bondye li ye. Li bliye se atravè de li menm pou l montre levanjil la. Li pa bon pou mwen. Ou pa poli menm non. M te di w chita. Bon m di w, m se yon gason, menm si kòmsi m fè 111 avèk dwèt mwen, m siye men. Epi m lave byen lave. Epi l pa wont pou fè 111. Te kwè lè w fin fè 111 avè yo, y ap e manje w al manje avè yo konsa. Epi leve bò kote m, gade eta ti gason an, woy, sa sa. Mwen m konnen e fanm latibonit ye, m pa ka manje l non cheri. Pa fè sa non! Pa fè sa! Woy! Anba post w ap banm kòb la ban mwen, ok? W ap banm kòb la apre sa m ap ba w nimewo a. Ou pa ka vle pou m ba w nimewo men kòmsi achte w ap achte nimewo m wi. Oh oh. Nimewo pa vann tout kòb sa non. Bon defwa ou wè l. E pa sa ou wè a kiyès w ap pale a tou cheri? Ou wè a kiyès w ap pale? Ou pa ka ap vin di m nimewo m pa vann tout kòb sa. Si tout fwa e rive l pa rive di m pou m met yon 300 sou li men m pa cheri non. Wouch! Anba pou kòmanse banm pwoblèm kòmsi fè tèt mwen fè m mal. Lè fini 300 sa e pa sou nimewo a non. Sa e pou renmen. Ou ka panse 300 e sou toujou nimewo a. Poukisa w ap fè m sa? Poutèt pou ka di w achte m? Non. M lwe w. E lwe m lwe w. Li lwe m. Wè kote, kounye a la, kote aswè vin la w ap vin di m ou lwe m nan. Antoulèka, ban mwen l non. Kisa w ap pran? W ap ban m kòb la? Ou ap premye a oubyen toulède? Wouch, anba po. Ou wè, yo toujou di sikonstans toujou fè w tounen rejè lasosiyete. Sa e pa Si m pa t nan bezwen, m pa t ap janm jwenn sa non. Sa pa sikonstans. Dayè m pa t nan kreyasyon latè, m pa t fè w pòv. Antoulèka, si w ap pran nimewo a, pran kòb la. Si w pap pran nimewo a tou, pa pran kòb la. Bon, sa m ta fè la? M ta ba l yon fo nimewo. Se tout gason sa fè, tout fason m ap pran kòb la epi tou m ap ba l yon fo nimewo. Paske m bezwen lajan, m pa ka al lekòl. Medam yo di konsa wi, abandone, m abandone. Poutan, yo pa menm konn si se pa lajan, se lajan m pa genyen pou m achte inifòm mwen. Dayè m fè repli, m poko menm peye repli pou mwen menm, kounya l ap vin. M ap ba l yon fo nimewo, m ap fè l koute. Kè sa anba po. Kòman ti mawozo li ap manje lajan. Kounya la m pral ba l anba po nimewo telefòn mwen la mezanmi. Anba po ap vann mwen lekòl sa, m pap gen okenn estanda ankò non. Ey, e Marvens menm mezanmi, e lè l konnen anba po gen nimewo m, sa m ap fè? Twòp bagay. Ou fini? Ey, ey, e pa jan, e pa entèlijan entèlijan. Achte m tou achte w. Ebyen m mele avè m wi. M achte l a tout fanmi. Bonswa manmi. Bonswa pitit fi m cheri, kòman w ye? M anfòm wi manmi. Ok. W ap fè yon lit ak bèf? Wi, m ap fè yon lit ak bèf. Men sa k sou ou la pitit mwen cheri? Men manmi, kisa l ye? S on wòb manmi. Men depi sa leve la tout kò nan lari. Men manmi sa k gen? Pa gen anyen non manmi. Sa pa fason pou w ap abiye. Men manmi mwen pa gen anyen manmi. Jezi humm. Antouka m pral pran ti chèz m ka chita bò kote w. Dakò. M pral met sa wè. Mezanmi, ou pa ka pa abiye konsa. Kòman jounen w te ye cheri? Byen manmi, byen manmi. Ok. Men pitit mwen, fò w abiye nòmal, abiye byen. Men manmi, m pa wè rad la sa l genyen non. E kretyèn ou ye. Fò w mete sa yo, ou pa bezwen mete yo. Ou bèl deja. Men manmi, yo pa gen anyen, yo pa gen anyen manmi. Cheri, yo pa bon men gade. Men ok manmi, kot sa yo gen la? Gade, tout do deyò. Men longè cheve w. Men manmi, m pa wè l gen anyen non. Deja mwen pil kretyèn deja nan lari a menm jan. M se menm jan avè yo manmi. Ou se yon egzanp ou menm. Ou pa ka menm jan avè yo. Ou se yon egzanp ou dwe ye. W ap mache rad ou prèske tout kò deyò. Cheve w 17 de longè. Men manmi, kisa genyen manmi? Yo pa bon. Yo pa bon. Yo pa bon. Ok manmi, m ap jere sa manmi. Ok pitit mwen. Bondye beni w pitit mwen. An palan manmi, m te gen yon bagay pou m te di w wi. Dènyèman la, m fè yon pakèt rèv, men m potko ka esplike w yo. Premye rèv mwen fè, mwen wè pandan m kouche nan kabann mwen, m wè se yon espri k parèt dèyè m. Men m toujou tande vwa espri a k ap pale ansanm avè m, kòmsi di m pou m manje moun, pou m bwè san, tout sa yo manmi. Manje moun? Men manmi, kite m esplike w non manmi. Jezi! Lè mwen, lè mwen. Oh, alelouya, alelouya, glwa, glwa. Amen. A 300 dola sa la m sot achte yon fanm. M ka achte plizyè mesye, ban m kontwole mwen. Sa pa sa k gen la? A mwen, sa m met kòb mwen la mwen. Kounye a ou ka ban m mesye. Ok la, m pa janm wè non. Non, poze, poze. Ey, bon Paul, m te di m bezwen w la menn. M gon nouvèl m ap simaye la, fò w ede m simaye l menn. Ki nouvèl li ye la? Ou pa konn yon ti fanm nan sal la kòmsi son bòl zuzu li tou ap bay. M bliye non l menm, non echape m. Ki nouvèl? Ey, Kessy. Ti zuzu a! Ah. Sa k renmen kòb la? Sa k la? Li pran kòb ou? E madanm mwen menm, nou pa ka di l renmen kòb menm. Madanm ou se zuzu? M achte ni zuzu, ni se. A ki? Men sa genyen manmi? Lè m wè, lè m tande bagay pil bagay sa yo nan tèt mwen, lè m wè Sentespri ap pale ansanm avè m. Oh manmi, men manmi m bezwen lapriyè, m bezwen lapriyè anpil manmi. Men se nòmal. Ou wè sa m t ap di a? Jan w ap mache la yo, Satan pa ka pa anvayi w. Men kisa manmi? Se sa, mete pil bagay men. Ok manmi, wè konn ap sot sot pantalon nan lari a manmi. Zanno, men. Tout sa, Satan anvayi w. Satan anvayi w wi. Men manmi, wè m konn ap sot sot pantalon nan lari a. On wòb mwen mete, on wòb byen long manmi. Wè m t ap di sa talè a. Satan anvayi w. Manmi? Jan w ap abiye la pa abiman. Ah manmi. Satan anvayi w. Manmi. Poukisa Satan anvayi m nan la? Jan w ap abiye yo pitit mwen, jan w ap abiye yo cheri. M toujou al legliz, m toujou priye manmi, men m pa wè kisa gen. Satan anvayi w. Se jis yon rèv li ye wi manmi. Ou anvi manje moun. Men kisa manmi? Jezi, pitit mwen wi Jezi. Se jis yon rèv li ye wi manmi. Depi w ede m priye sèlman tout bagay ap jere manmi. Jezi. Antouka manmi ede pitit ou priye. Ou pa gen pou fè okenn konplikasyon. A kisa? Ou gen ponyèt. Se pa mwen ki gen ponyèt la non frè m. Men yo, a e Hulk. Nan pwoblèm. Ou renmen avè l vre? Yo, banm di bò, wè, m bay 3, m achte l. Ki sa k pi rive a m achte l a 3? Ou panse banm banm kontwole. Ap gentan fè m 2 fanm. Ou t gen ponyèt. 3 fanm. Oh m sezi wi menn. 4 fanm. Bon dènye ti limena yon grenn map bay pou li. La m pa konnen men m pa rete non frè. Ou sa te di anba pou? Men nan mwen. Jezi! Satan pran kay wi Jezi. Pitit mwen. Bon gade mwen menm jan m abiye. Men kisa manmi? Abiye nòmal. Ou oblije ap fè tout pil pawòl konsa manman. Men mwen abiye tout kò deyò. Men. Manman, ou pa oblije ap fè pil pale anpil sa non. Ou sèlman gen dwa pou ede pitit ou priye manman. Jezi. Eben oke pitit mwen. M tande tout sa pou m te tande yo deja, m wè sa pou m te wè. Ok manmi, dakò. Wi, ou mèt ale wi. Ede pitit ou priye tande manmi. Wi pitit mwen. Ok manmi. Manje moun menm. Al di pastè a sa. Oh, kilè l ye la? Gade, m manke kite bòlèt la fèmen sou mwen. M al gentan jwe ti boul la. Sa m ap tann mesye sa, kote l ye la li menm? Kite l fè nwa, oh. Depi w bay misye yon lè li pa janm respekte l. M pa ka tann ankò, talè l ap leve bouda m m ale la, w ap wè. Bon, kote w te ye? Kote w te ye? M pa t la cheri, ou konnen m pa gen tan. Tann dat m ap tann ou lekòl lage. M ap tann ou la, m poko janm ka jwenn ou. Oh! Ou manke pa vin jwenn mwen la wi. Ah, mwen ki pa vin jwenn ou, mwen t ap vin avè m. Kòman w t ap vin avè w la? Bon, m p ap ka twò ret la non, paske m gentan konn tout bagay deja, m sot sou travay la, menm lakay mwen m poko antre. Ou pa nan. M santi w ap plenyen pou tan anpil, men ou konnen, m gentan konn kòman tout bagay ye deja, e pa fòt mwen. Ok. M pa konn sa w ap fè, si se yon tan w ap pran pou n planifye, pou n fè yon ti sòti, m bay randevou la. Ou pa nan kilè n ap sòti a? Bon, Sòti a jera. E pou ban m jou. Kòman pou m ba w jou a? Ou ban m jou, w ap nèk ban m jou a, mwen m ap planifye pou ou. E planifye pou m planifye jou a. Men nan otèl m prale, de tout fason. Kote w prale? Nan otèl. Non, m pa pral nan otèl. Kòman sa? N ap soti nan yon ti espas. Nan otèl mwen vle ale. Antouka, l ap yon sipriz. Nan otèl mwen vle ale. W ap ban m sipriz? Vwala. M swete se yon bèl sipriz. Apre sa, w mennen m nan otèl la aprè. M kwè sa. Ok, bebe. Dakò. Dakò, cheri. Mwen mennen w. Ann ale. Senyè, piga se paske m ap pede jwe bòlèt la non ki fè bagay sa yo ap rive. Hein! Manje moun menm? Ou kwè ti sensè m pa sensè ak Bondye a ta fè pitit mwen ta gen dyab moute l konsa? Paske m pa kwè ti bòlèt la m ap jwe a te ka fè pitit mwen dyab anvayi pitit la konsa? Anvi manje moun? Hey! Fò m jwenn a pastè a wi. Anvi manje moun menm. Hein seyè. Jezi. Oh pastè.